Jan ke mwen te pwomèt li nan biyografi Paska, mwen te pwomèt ke m ap pote biyografi Raquel Pélissier pou nou. Ebyen, jodi a, mwen vrèman kontan pou mwen pale de jèn pèsonalite piblik sa ki se Raquel Pélissier. Bonjou, bonswa tout zanmi YouTube mwen yo, ou sou chanèl Betsaïda Rousseau. Jodi a, mwen pote yon bèl videyo pou nou. Videyo jodi a, jan ke mwen anonse l nan kòmansman videyo a, se biyografi Raquel Pélissier. Men avan m ale pi lwen avèk videyo a, m ap di mèsi a chak grenn moun ki abòne a chanèl la. Mèsi avèk ou menm tou ki toujou kite yon ti kòmantè pou mwen. Mèsi avèk ou menm tou ki toujou like videyo m yo. Sa toujou fè mwen kontan. Malgre kòmantè yo konn anpil, men m toujou pran le swen pou m kite yon kè pou chak grenn moun ki kite kòmantè pou mwen. Demen si Dye ve, m ap prezante nou yon jèn atis. Atis sa a rele Wendyy. Anpil, anpil, anpil moun fè foli pou jèn rapè sa a. Demen si Dye ve, n ap gen chans konnen tout sa nou pa t konnen de Wendyy. N ap gen chans konnen yo nan videyo ke m ap fè demen si Dye ve a. San pèdi tan, m ap kòmanse avèk videyo a. Pran san nou pou nou tande tout sa ke m ap di yo. Raquel Pélissier fèt 21 out 1991. Li fèt Pòtoprens. Li mezire 181 santimèt, li peze 63 kilogram. Li se yon mannken e yon pèsonalite piblik ayisyen. Li te eli Miss Haiti an 2016. Lè l te genyen 3 ane, li te fè 21 jou nan koma, e lè l resi leve a, li te paralize pandan yon semèn. 12 janvye 2010, Raquel Pélissier se te youn nan viktim pandan tranbleman de tè lan. Malgre tout sa ki te pase, men Bondye te ba li fòs e te retounen l vi sa ke li te genyen an. Pami plis de 200 000 moun ki te mouri, enben Raquel Pélissier t ap youn ladan yo si Bondye pa t kanpe avè l, daprè deklarasyon ke li te fè. Nan lane 2011, li deside kite Ayiti pou li al viv ann Espay pou l t al aprann optometri nan Inivèsite Complutense, nan lide pou l te ede grann li ki t ap soufri ak yon pwoblèm nan zye li. Aprè patisipasyon li nan Miss Haiti nan lane 2016, Raquel Pélissier te lite e li te travay anpil, li pa t dòmi pou li te ka ranpòte premye plas nan Miss Haiti. Ebyen, 27 out 2016, nan final Miss Haiti, Raquel Pélissier te resevwa kouwòn nan e menm al reprezante Ayiti nan Miss Univers 2016. Nan mitan Kolonbi avèk Lafrans, Raquel Pélissier goumen l goumen jis anfas Lafrans, li arive pran plas premyè dofin nan konkou Miss Univers 2016. Raquel Pélissier fè konnen ke li marye, men li pa yon moun ki renmen poste vi pèsonèl li sou rezo sosyo e li fè konnen tou ke li pa genyen pitit. Raquel Pélissier genyen yon fondasyon ki rele Kids of Haiti. Li ap ede anpil anpil timoun ann Ayiti, mete yo lekòl, ba yo manje, se yon bèl travay ke li ap fè. Li sòti plizyè liv, gen youn nan liv ke li sòti ki gen anpil anpil siksè ann Ayiti. Liv sa vrèman gen yon bèl pakou. Liv sa se youn nan liv rekreyatif ke ou ka rekòmande elèv kòmsi ale gade liv sa, konnen plis de koulè yo. Se yon bèl liv, mwen te genyen chans gade an dirèk sinyati de vant ke Raquel Pélissier t ap fè pou liv sa. Se yon liv vrèman, m ka di, ki bon pou elèv yo ka konnen mye kisa koulè yo siyifi. Raquel Pélissier tou, gen anpil anpil moun ki fè liv de Raquel Pélissier, ki pale de Raquel Pélissier, kiyès li ye, tou sa. Si toutfwa ou ta vle konnen plis de Raquel Pélissier, li menm tou li sòti liv ki pale de tèt li, ou ka toujou achte liv sa. Se youn nan rezon tou ki fè li pa poste tout sa ou ta vle konnen de li sou rezo sosyo. Se sa k fè gen anpil enfòmasyon ke m pa ka pote pou nou. Se la mwen mete fen avèk videyo a. Enjoy li, kontinye pataje l. N ap wè nan yon lòt videyo. À la prochaine.